It's going to be physical preparation. Ekstrèmman enpòtan. It's very important. Ekstrèmman enpòtan. It's very important. E preparasyon espirityèl yo kondisyone espri ou. The spiritual preparation prepares your spirit. Preparasyon sikolojik yo, yo kondisyone mind ou. The psychological deals with your mind. Mentnan, kounye a, genyen preparasyon fizik. Now there's physical Lè w pral preparation. antre nan yon jèn, When you go into a fast, fò kò w your body prepare has to be prepared fizikman physically pou antre nan jèn nan. to go into the fast. Donk, ban m ba ou kèlke konsèy Let me give you some advice pa rapò a manje e bwè about eating and drinking pandan 2 semèn ki pral vin la for yo, these 2 weeks to an come preparasyon a jèn nan. in preparation for the fast. Nimewo 1, Number one, pandan tan ki pral vin la, for this time that's coming, si ou se yon moun ki konn bwè kafe, if you are someone who drinks coffee ok, regilyèman, regularly, donk, m pa konn pou te, men sitou kafe, men bagay ki gen kafeyin ladan yo. Especially things that have caffeine in them, Ok, l ap saj ke w kòmanse diminye yo it's wise for you to start to cut back avan w antre nan jèn nan. before going into the fast. Li pa twò saj pou w ap pran jeneralman kafe nan jèn, etsetera. It's not very wise for you to be drinking coffee in the Oubyen jou fast jèn nan, or the day of the fast ou annik kanpe yo, for you to just stop it, paske sa k genyen, because what's going to happen, se ke genyen sa yo rele withdrawal effect. There's going to be a withdrawal effect. Ok, sa se gon seri de bagay, lè w stope yo, When you stop these yo gen things, tandans ba w tèt fè mal. they're going to give you headaches. Donk, si w se yon moun ki depann de kafe If you anpil, depend on coffee a lot, donk sela vle di ou se yon moun k ap bezwen gentan kòmanse ap diminye sa you need to cut down nan jou k ap vini yo, on the days that's coming pou kòmanse ap pran mwens, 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 in order to take less and jiskaske w less fè yon kanpe until you stop avan w antre nan jèn nan. before going into the fast. Paske si w annik vini ou kòmanse nan jèn nan epi w pap ou stope li. Because if you just come into the fast and you just Donk, stop, kounye a premye semèn jèn nan, the first weeks of li the vin fast, orib. it's going to be Ou horrible. gon seri de tèt fè mal terib. You're going to have terrible headaches. Ou prèske pa menm ka priye menm. You just won't be able to pray. Donk, jan w antre nan jèn, The way you go into a li fast, kapab ede w it can help you pou w pa gen twòp chòk so you don't have too much pandan shock ou anndan jèn nan. while you in the fast. Donk, te, kafe, alkòl, Tea, coffee, alcohol, bagay sa yo se bagay ki ta dwe diminye. These things should be cut down Ok, jiskaske nou stope yo avan nou rantre nan until jèn we nan. stop it before going into the Ki fast. ekstrèmman enpòtan. That's extremely important. Ok, donk sa ap ede w pou gon seri de efè segondè pou w pa oblije fè fas a yo menm. It's going to help you to not have to deal with the secondary Dezyèmman, effects. Number two, ou pral bezwen, pandan jèn nan, avan jèn nan, stoke sou dlo. Before the fast, you need to stock up on water. Donk, fizikman, ou pral bezwen, pandan jèn nan, ou pral bezwen bwè anpil, anpil dlo. You're going to need to drink a lot of water. Paske ou ka dezidrate. Because you can be dehydrated Donk, pandan jèn nan. during the fast. Donk, jeneralman, lè w ap jene, omwen fò w ap bwè omwen 8 vè dlo pa jou. Generally, when you're fasting, you have to have at least eight glasses of water per day. About apeprè 8 vè dlo pa jou. About eight glasses of water per day. Donk, ki ka kenbe kò w idrate. That can keep your body Gen de bagay hydrated. k ap fèt, non sèlman l ap kenbe kò w idrate, Not only is it going to keep your body men hydrated, dezyèm bagay ki fèt tou, se ke fizikman, but physically speaking, lè n nan jèn tou, when you're in dlo fast, ke n ap bwè a, li lave anndan. The water is going to wash your Donk, sela vle di insides. gon pwosesis de netwayaj entèn There's a cleaning ki fèt. process that's happening. Donk, dlo ke w ap bwè a, So the water that you're drinking l ap alafwa idrate w, is going to hydrate you e an menm tan l ap netwaye and also it's going to clean you. Men nan dlo ke w ap bwè yo, But the water that you're going to drink, li ekstrèmman enpòtan ke ou bwè, a stoke sou dlo ki pirifye, purified water. It's important that you stock up on purified water. Li pa rekòmande It's not recommended lòske w ap jene pou ap bwè, pa egzanp, sa yo rele tap water, dlo ki sòti nan wobinè nòmal lakay ou. It's not recommended for you to drink regular tap water at your house. Paske anpil dlo sa yo genyen klorin ladan yo. Because a lot of these waters have chlorine inside of them. Ok, donk, ki yon seri de sibstans chimik. Then there's chemical things. When you're fasting, non sèlman se yon opòtinite espirityèlman pou konekte avèk Bondye, not only is it a spiritual opportunity to connect with God, men fizikman se yon tan de netwayaj li ye egalman. But physically it's a time of cleaning. Donk, pandan ke espri w ap konekte avèk Bondye, as your spirit is connected to God, your body is being cleaned. Donk, sa w pa vle fè, So what you don't want to do, ou pa vle pandan kò w ap netwaye, you don't want that your body is being epi se cleaned, lè sa w ap mete bagay toksik and for you to put toxins in your body while you're in a fast. Donk, pran dlo ki pirifye. Take purified water. Sa vle di dlo ki pa gen yon seri de bagay inòganik ladan yo. That means it doesn't have inorganic things in there. Gon seri de bagay inòganik, Cela veut dire que kò pa ka dijere. There's certain things that your body doesn't have time to digest. It doesn't help your body. So get purified water. Pran dlo pirifye. Ok, donk lè w genyen tip dlo sa, l ap ede w anpil pandan jèn nan, ki ekstrèmman enpòtan. It's going to help you a lot during the fast. That's very important. Ok, mentnan pa rapò a manje. So about food now. Ah, sa ekstrèmman enpòtan. This is very important. Mentnan, pa an ce qui a trait à manger. When it talks about Sa vle di food, pandan jou k ap vin la yo, for these days coming, ah, mwen di w konsa ke ou pral koupe nan te oubyen kafe, si w pran pil te, ou toujou pran te regilyèman. Ah, pwobableman w ap bezwen fè on diminye sou sa. I said you're gonna cut down on tea or coffee. Diminye. Cut down on these things. Ah, bon, alkòl se deja yon bagay, de tout fason, yon kretyen li menm, ou konprann mwen, donk, m ta swete pa gen moun ki tafyatè. I wish that there's no drunks. Donk, ke Bondye ta tou pete chenn nan pandan 40 jou de jèn. And may the Lord break that chain during this 40 days. Se bagay ke nou koupe avan n antre nan jèn nan. But these types of things, we cut them before going into the fast. Epi nou bwè anpil dlo an preparasyon a jèn. And then we drink a lot of water to prepare for the fast. Mentnan, pou manje. Now, as far as food, M sonje lè m fèk kòmanse jèn. I remember when I first started fasting. Sa m te konn fè. What I used to do. Hey, 40 jou pral kòmanse. I said 40 days is gonna start. Yon sware avan 40 jou a. One night before the 40, M al nan yon restoran. I go to a restaurant. Manje jiskaske m prèske tonbe. I eat until I can't anymore. Fò m fè pwovizyon. I said I have to have provision. E pou 40 jou k pral vini yo. For the 40 days coming. Paske m p ap ka manje vyann. Because I can't eat M p ap ka manje chicken. I can't eat chicken. I can't eat these things. So get me food. Epi kounye a, sa k pral pase? What's gonna happen? Lè w fè sa. When you do that, Premye semèn de jèn nan pral mizerab. The first week of the fast is gonna be miserable. Lè w manje yon pakèt manje. When you eat a lot of food Avan w antre nan jèn nan. Before going into the fast. Premye 3 jou yo. The first 3 days, Yo pral mizerab. They're gonna be miserable. Paske sa k pral pase? Because what's gonna happen? Kò w pral wè. Your body is gonna see. Ou te manje 3 plat manje. You ate three plates of food. Demen swa lè w nan jèn nan. Tomorrow night when you're fasting, Ou pral mande 3 plat manje it's gonna ask you three plates of food again. Donk, lè w pral kòmanse jèn, So when you're gonna start to fast, e pa anpil pou manje. It's not, you don't have to eat a lot. Lè w pral kòmanse jèn, ou fè le contraire. You do the opposite. Ou kòmanse diminye You start to cut down sou valè manje w ap manje. On the amount of money that you're eating. Jiskaske w antre nan jèn nan. Until you go into the fast. Donk, sa vin fè ke ou vin gon tranzisyon ki dous. That means you have a smooth transition. Paske lè w mal antre nan jèn nan, Because when you go bad into the fast, that means you eat a lot of food, epi ou pa pou antre nan jèn and then you go into the fast, ou gen tèt fè mal, you have headaches. E ou, ayayay, m pa konnen, ou gen tèt fè mal, lestomak ou, ou konprann mwen, vant ou ap rele anmwe. Your stomach is just screaming. Ou gen tout kalite pwoblèm. You have all types of problems. Paske kò a pa byen kondisyone. Because the body is not well conditioned. Donk, sa n pral reyèlman bezwen fè. So what you're gonna need to do Nan 2 semèn k ap vin la yo. For these 2 weeks coming. Donk, kounye a, sa w pral fè, ou pral kòmanse desann. You're gonna start to diminish. Ou pral kòmanse desann. You're gonna start to decrease. Donk, si w te konn manje yon ti montay diri. If you used to eat a mountain of rice, Ou pral kòmanse yon ti kolin kounye a. Now it's gonna be a little bit of rice. Epi ou konnen ou pral desann, ou pral desann. And then you're gonna go down and cut down. Donk, pandan w ap desann, As you're cutting down, w ap remake ke vant ou plen avèk mwens. You're gonna see that your stomach is gonna be filled with less. Donk, se sa k pral pèmèt ke ou gon tranzisyon dous lè w ap antre nan jèn nan. That's gonna allow for you to have a smooth transition going into the fast. Ki pa pèmèt li kreye yon chòk nan sistèm ou. So it doesn't shock your body, your system. E gen anpil moun se nan chòk sa yo tou kite jèn nan tou. And a lot of people, they just leave the fast through the shock. Donk, enpòtan. This is very important. Donk, nou gen 2 semèn ki pral vini la. We have 2 weeks coming. Donk, 2 semèn sa, demen se sa, demen se 7, se sa, de 7 a 14. From the 7th to the 14th. Se kòmanse diminye. Starts to go down. Se kòmanse diminye nan valè manje ou konn manje a. Start to decrease the amount of food that you used to eat. Vant ou kòmanse ap abitye avèk mwens. Your stomach is now gonna be used to less. Mentnan, nan 14 a 21. In the 14 to 21 now. Kounye a ou pral retire vyann nan. Now you're gonna take out meat. Ou pral kòmanse vire nan vejetal. Now you're gonna switch to vegetables. Donk se pa sware avan ou manje yon gwo bout steak. It's not the night before that you're gonna eat steak. Men se kèlke jou avan ou kòmanse retire. It's the few days before you start to take out. Epi ou kòmanse ap adapte sistèm ou. And now you start to adapt your system. Donk avèk jèn nan. With the fast. Donk sa ap pèmèt ke ou kapab genyen yon antre. It's gonna allow for you to have an entry into the fast. Nan jèn nan. Epi kote li pa choke ou. And it's not gonna shock you. Demen swa, mwen pral pale de diferan efè, sentòm moun konn genyen nan jèn. I'm going to talk about the different symptoms that people have in the fast tomorrow. Tank ou plis mal antre nan jèn nan, But the more you go into it in the wrong way, se tank jèn nan plis maltrete w. The more it's going to be bad for you. Lè w mal antre nan jèn, When you go bad into it, it mistreats you. Ou gen tèt fè mal. You have headaches. Gen moun ki vomi. There are people who vomit. Gen moun ki gen do fè mal. There are people who have back aches. Ou konprann mwen, ou gen tout kalite de bagay. You have all types of Paske si ou mal antre nan jèn. If you go bad into it. Donk, lè w pral kòmanse jene, lè w pral jene, When you're about to fast, ou kòmanse manje byen avan ou jene. You start to eat healthy before fasting. Li pèmèt gen mwens de chòk. It allows for less shock. Alelouya. Hallelujah. Donk demen swa m pral antre nan plis detay. Tomorrow night I'm going to go into more details. Men avan w antre nan jèn, But before going to fast, gen preparasyon espirityèl, there's spiritual preparation, gen preparasyon sikolojik, there's psychological preparation, gen preparasyon fizik. And there's physical preparation. Mezanmi, jèn sa, ane sa, m pa konn sa Letènèl pral fè. This year, I don't know what the Lord's going to do. Èske gon moun ki pran sant yon bagay? Does somebody smell something? M pa konn si gon moun ki gon nen espirityèl epi pran sant. I don't know if you have spiritual nose so you can smell. Pran sant yon gras k ap vini. For you to smell the grace coming. Pran sant yon benediksyon. For you to smell the blessing. Pran sant lavi moun ki pral chanje. For you to smell the life that's gonna be changed. Pran sant moun ki pral transfòme a jamè. The smell of people who's gonna be changed. Leve men w anlè, di glwa. Shout glory. Alelouya.